la, boule, boule. Si w gen fanm nan, koupe l, koupe l. Si w gen fresh la, piye, piye. Si w gen kòb la, boule, boule l. Souse l, bwè sa, si w pa ka fè l. Bonswa entènèt, bonswa entènèt, bonjou entènèt, kòman nou ye? Jodi an mwen vini avèk yon lòt videyo pou nou, Kolonèl, mezanmi etchenmay la gen pwoblèm, gen tchutchui tchutchui, gen bagay, gen bagay, mezanmi kote Kolonèl t al reponn ak 100 fòs a tout Mika nan Sky TV. Mezanmi fanatik TDM TV yon lòt fwa map di nou mèsi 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 dèske nap edem avanse ak chanèl la e pa bliye toujou envite yon lòt zanmi nou vizite chanèl la e pa bliye patajel yon lòt fwa mwen pral kite wè pou nou wè kijan pou nou abòne ak chanèl TDM TV Haïti kijan pou nou abòne kijan pou nou kòmante mèsi baww. Ok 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 fanatik TDM TV Haïti nou retounen aprè poz nou te fin pran pou nou montre w kijan pou abòne kijan pou kòmante mezanmi kote video mwen pot pou nou la kote Kolonèl fwape pye sou ak 100 fòs trè fò kote kolonèl pale. Chèf kriswa pale, li di konsa nèg yo anbisyon de li yo gen gwo kè. Baww! Mèsi fanatik TDM TV, kote w te pèdi tout tan w, ou gade videyo nou yo, pa bliye ba nou yon ti dwèt, ba nou like la, epi tou kòmante di m kisa ou panse nan kòmantè a. Yon lòt fwa fanatik TDM TV. Mèsi kontinye pataje epi tou envite yon lòt zanmi w vizite chanèl TDM TV Haïti a mèsi a la pwochèn pou yon lòt videyo baww! Nèg yo ap vin pale konsa nan radyo a, yo fè stil nou pa menm. Ok, yo pa mete m sou mizik lan. M al kot Katò, nou t ale avè yo, yo chante. M al nan stidyo, yo chante sou mwen. M pa t atis lè sa? Yo chante sou ou, kòman chante sou ou? Lè w di chante sou ou. Ok, stil nou pa menm, yo fè l. Yo met Toby, jis kot Toby ye a, jis kot nèg yo ye a. Ou jije ke se sou yo te chante? Talè, talè. Non, e pa sou mwen yo chante non. Men yo fè mizik la, m al sipòte yo antanke gwoup bò lakay mwen, m la avè yo. M se atis tou. Yo te ka mete m sou stil nou pa menm. E pa vre? M pa egri, m chante, m bay bourad pa m. Ok. Yo fè e mizik ki di yo pa happy veye yo fè m al jous e Gran Gwav. M al nan yon klèb ki rele Bananye, m fè de twazèdtan m ap mache a pye. Plajè, Mika te di sa wi. Ap mache a pye. Men si m te egri nou, m pa t ap bagay. Men si tankou m pa t vle nou avanse. Si m gon ti atou, m ba nou l. Nou menm lè nou gon atou, n al nan kote nou pa janm mennen. Lè radyo m tande n ap pale. Men, si Rasta Fòkè di, Kolonèl vin nan radyo a, m gentan di, Mika, yo gentan ban m yon bagay wi, nou ka nan radyo a pou n pale wi. Ok. Èske kolaborasyon ou te gen avèk Accent Force la pa t toujou byen mache? Èske te toujou gon pwoblèm ke moun yo pa t konnen? Te toujou gen divizyon an. Moun ki fè divizyon an, Binex pa janm. Binex sa gon pwoblèm avè m wi, li pa janm demoutre m sa. Tout pwoblèm nan e Mika. A vle di, Mika li menm, tankou ki pwoblèm ou konnen misye genyen? Ok. Bon, m ap fè yon live. M ap fè yon live. M te ka pa t mete nou. Nou pa t itil anyen lan live mwen an. Pa di l konsa, pa lage l konsa. Non, paske jan nèg yo pale a wi. Si m mete nou lan live la, e poutèt Wòkè, paske Wòkè e bokopè m, e Wòkè k ban m true love a Daddy. Nou menm on pakèt bann trèt nou ye. Fò m tou di yo trèt. Trèt. Men Kolo, poukisa se kounya w di l? Depi anndan, depi lè w ap fonksyone avèk nèg yo, Non, ban m di w, ban m di w, ban m di w, lè w se orijinal, ou kite fake la pale anvan pou w ka vin pale. Èske m te vin pran mikwo m te vin pale? Non, non, tande, ou te konnen nèg yo te trèt deja, pa vre? Ban m di w, e pa de konnen de nèg yo te trèt non, bagay trèt te toujou ap fèt. M bwè, m bouche nen m, m bwè dlo santi pou nèg yo. M pa vle tankou pou moun vin gade anba nou. Mwen menm m veye m avè yo pou nèg yo pa ban m pwazon. Men m toujou ap viv avè yo. Kolonèl, pa lage, m pa vle lage l konsa, m pa vle lage l konsa. Ok, kolonèl, bay moun yo vrè vèsyon an. Paske moun yo te jwenn vèsyon an, men ki, ok. Non, non, m ap pale de avan live la. Paske Mika te la avan yè, m kwè w te gade emisyon an, li di ke li te sèlman di, li te sèlman di kòman sa ap ye pou Axel Force apre live la. Non, Mika sou moun anpil. Ok, kòman l te di sa? Mika sou moun anpil. Sa Mika ye? Sa Mika ye w ap vin mande kòb pou Axel Force? Kareman, kareman, ban m di w, kote misye yon nèg ki chyen anpil wi. Eske se lasosyete si m ap pale konsa wi? Fòk nou met zòrèy nou pou n tande wi. Misye chyen anpil! Ok, m ap fè yon live, ou pral an dirèk devan RTVC. Padon, m al lwe batri, m al lwe tout bagay sa yo m vini. Kounye a lè m vin fè repetisyon, yo mande m pou n lwe anndan djaz. Aksan Fòs la wi. Tout nèg Aksan Fòs yo la. Ti Bouton la. M rale 400 dola m pou m bay anndan djaz. Pou m fè live. 400 dola US. 400 dola US. Pou m bay pou anndan djaz. Ou tande pou yo lwe son. Tout bagay mwen k fè l. Men si tripotay vin ban m yon bagay ou vin ban m yon live, ki kòb ou pral mande? E pwojè m, kòb sa pou m ranmase l pou m bay lopital jeneral avèk timoun lari yo m te gen pou m te fè live la. E pa kòb pou m te manje met nan pòch mwen. W ap tande m? Men, si ke ou vin, oh, ki kòb konsa, oh, fò Aksan Fòs jwenn yon kòb, fò w bay Aksan Fòs kòb. Kiyès ki te di w fò Aksan Fòs jwenn kòb? Mika. Sa misye te di w egzakteman? Mika di konsa, fò w ta bay Aksan Fòs kòb, kijan bagay la ap ye. M di Mika ou sou moun ou chyen anpil. Aksan Fòs te fè live. Talè m retire w nan live la, m pa mete w nan live la, n ap parèt. M fè gwo sakrifis sa yo m mete nou nan live. Valè lòt moun ki vle pa nan live m pa mete nou. Antanke nèg bò lakay mwen m pran nou m mete l. Men pa otan tankou nou te vle mete l pou n te nan live. Laprèv è gran, chak lè m moute sou live la, tout moun, lè n ap chante, moun live la desann. M pa t sipoze mete nou nan live la paske nèg bò lakay mwen, frè m nou ye, m fè l, m fè l a kè, m pa fake. Men nou pa t itil anyen nan live mwen. Non, Kolo. Non, yo pa t itil anyen, frè m. Non.